Zanmi m yo, kòman nou ye? Pito nou mize nan wout, nou pote bon nouvèl. Sèt fwa si nou ateri avèk enfòmasyon sa, kote ke anpil moun t ap tann li. Lèse m di w, jodi a nou salye lemond. Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, Bahamas, Meksik. Kèlkelanswa kote w ye nan kat kwen mond lan, e depi w se Ayisyen, ou konprann lang mwen an, e w ap gade m, jodi a m vin pote solisyon pou ou, m vin reponn avèk kesyon w lan ki se kòman ou kapab genyen yon viza Etazini. E ou konnen, ou pa ka nik leve konsa w al anbasad la, fòk ou gon randevou pou pwograme. Jodi a m vin montre w, toutfwa ou bezwen yon viza Etazini, men sa pou w fè, an nou swiv ansanm avèk mwen pou nou gade kisa ki pral pase. Pa vire bouton an, kase bouton YouTube ou sou chanèl sa, se chanèl presizyon, enfòmasyon ek fòmasyon. Si w abòne deja, pataje videyo a, ban nou like, fè nou kòmantè, mande nou nimewo telefòn nou, ajennda lè ansanm avèk nou, w ap wè nou. Nou livre nou sèvis de kominote ayisyèn, Studio L'action. Nou se Chrisnel Jeanty TV, platfòm YouTube pa w la. Enfòmasyon, fòmasyon, edikasyon, mizik, nouvèl, sosyo, politik, nouvèl, ekonomik, demach viza, teknoloji, tout sa ou ta bezwen w ap jwenn li sou chanèl sa. Si w poko fè l, kouri abòne. Si w fè l, pataje l. Mèsi. W ap ouvè òdinatè w, w ap antre nan Google Chrome. Lè w fin antre nan Google Chrome, w ap make Agenda de cita para los Estados Unidos. Ou menm sa pral depann de nan peyi ke w ye a, ou kapab ekri pwograme randevou pou Etazini nan lang ou ye a. W ap seleksyone kote ki di viza non imigran. Lè w fin seleksyone l, l ap ba w yon ansanm dekriti. Nan dezyèm paragraf la, gen yon kote ki make este link. Link sa. Y ap tou ba ou l an ble. W ap genyen pou w klike sou link lan. Ou klike sou li, ou rete tann li telechaje. Imedyatman ke li fini telechaje, l ap ba ou yon paj. Kisa k fè l ap ba ou paj la konsa? Se paske mwen menm pa m lan, mwen gen kont lan anrejistre. Men ou menm ki premye ap fè l, y ap ba w kote pou anrejistre imèl ou. Men tout sa w ap gade la yo se non moun mwen pwograme viza Etazini pou yo. Alò m prale yon kote pou m di ogmante solisitan. Paske se yon nouvo moun, m ap ogmante yon demann pou li. Yo toujou ba w plizyè etap pou yo wè èske se twonpe ou twonpe oubyen èske reyèlman ou vle ogmante yon moun. Sa fè y ap poze w sèl kesyon an pandan plizyè fwa. M di wi. Lè yo fin wè reyèlman ou vle fè l, y ap ba w paj ki gen opòtinite pou antre non moun lan. Lè w fin antre non moun lan, yo pral mande w siyati li. Y ap mande w peyi tou ke paspò moun lan fèt la, y ap mande w tou peyi ke moun lan fèt la, y ap mande w nimewo paspò moun lan. Aprè, pi ba, yo pral mande w fòmilè DS 160. Nimewo fòmilè DS 160 lan, an pasan m ap di w, sa m ap montre w la, se pa premye etap pou fè yon demann viza Etazini. Premye etap la, aprè asesora, gade objektif de vwayaj, tou sa, se fòmilè DS 160 lan. Men fòmilè DS 160 lan, nan paj de konfimasyon an, li vini avèk yon nimewo, ki se sa n ap gade la a, ki souvan kòmanse pa AAAA, prensipalman pou viza B1, B2. Lè nou pale de viza B1, B2, se pou nou kapab pwofite di tout moun gen plis pase 7 tip de demann viza ou kapab fè pou Etazini. Jodi a nou p ap ka ba ou l, se pa sa n ap pale la. Nou sijere w rete konekte ak chanèl la pou w kapab wè tout manman konesans nou pral mete atè. Paske se youn nan rezon ki fè nou pa stil moun ki parèt, ki pale, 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 men nou pito fè w viv sa n ap di a. Nan tip de viza sa, pou le ka moun sa, se viza B1, B2. Lè nou pale de viza B1, B2, nou fè referans avèk yon viza touris. Men touris sa ki sibdivize an plizyè kategori. Touris, li kapab nan kad medikal, touris, li kapab nan kad negosyo, touris, li kapab nan kad konferans, ensi ke aktivite pèsonèl. Lè w fin antre sèks moun nan, e dat de nesans moun nan, mwa, jou, lane li te fèt la, nimewo telefòn li, pi ba, yo pral poze w de ti kesyon. De ti kesyon sa yo, an kisa yo repati e se ki kesyon yo ye? An nou al gade ansanm pou nou wè yo, kòman yo ye. Jan m sot di nou an, n ap fini mete enfòmasyon pèsonèl yo. Talkwal komo dat de nesans, nou pale de jou, nou pale de mwa, nou pale de ane, sèks, nimewo telefòn, epi yo pral poze nou de kesyon, de kesyon m t ap di nou an. Premyeman, yo pral mande nou pou nou aksepte avèk tèrmino de kondisyon yo. Sa vle di bon, menm achte w ap achte sou entènèt, yo gen politik yo, yo toujou mande w pou aksepte ansanm avèk yo. Pou nou le ka de anbasad Etazini ki gen tèrmino de kondisyon an, èske w aksepte ansanm avèk li de sèvis y ap emèt avèk ou a. Pa egzanp, yo souvan di w pa vin a bijou, pa vin a chèn, yo pa gen estasyonamento piblik, ki se pakin piblik, pa vin a machin. Ou konprann? E yo toujou mande w tou pou rive 15 minit avan lè a, pa rive depi a 6 è di maten si w gen randevou a 10 è. Ou konprann? Sa vle di lè w fin mete enfòmasyon pèsonèl yo, tankou nimewo telefòn, jan w ap gade la yo, epi yo pral poze w de ti kesyon sa yo. E de ti kesyon sa yo, se èske se sibitman konsa ou fè yon demann viza Etazini? E èske w ap vwayaje andeyò de yon lòt peyi w ap fè demann lan pou ou kapab fè yon demann viza Etazini? Fini ou fini, yo pral reba w tout enfòmasyon ou te mete yo pou verifye pou mande, pou di yo si yo bon. W ap di wi, enfòmasyon yo bon, epi yo pral mande w èske nan 6 dènye mwa ki sot pase la yo, ou te fè yon demann viza Etazini. M pa konnen sitiyasyon pa w la, nan ka moun sa mwen di non. Y ap mande w èske w vle ogmante yon lòt demann, w ap di non, epi yo pral ba w opòtinite pou seleksyone DHL ou vle ke paspò w la vini an, toutfwa demann viza w al fè a bon. Nan ka de moun sa mwen gade l, m wè ki DHL ki pi pre lakay li, m seleksyone yon DHL. Ou menm m pa konnen. Yo pral ba w de opòtinite pou fè peyiman, èske w ap fè l an efektif oubyen èske w ap fè l sou kat de kredi. Nan ka moun sa m seleksyone wi, m ap fè l an efektif. Epi yo pral ba w yon fichye ki di ke pou aksepte, paske depi ou fin fè peyiman, ou pa gen okenn modifikasyon ke ou kapab fè. Mwen di wi, lè m fin fè l, yo ap ban mwen fèy sa yo. M ap enprime fèy sa. L ap ban m de fèy. Youn ap an fransè, youn ap an, padon, youn ap an espanyòl, youn ap an anglè. Si peyi ou ye a, pa egzanp, se Ayiti, youn ap an fransè, youn ap an anglè. Youn ap toujou nan lang peyi ou ye a, epi lòt la nan lang ofisyèl ameriken an. W ap enprime fèy sa, w ap leve l, w ale nan Banco de Chile. Si w bezwen wè rès swivi yo, aprè w fin peye fèy la, kontakte.